Mwen te rebèl anpil, anpil, anpil. Mwen te rebèl anpil, anpil. Tou sa m ta kapab fè ki mal, m t ap fè. Mwen bwè anpil, mwen itilize dwòg anpil, mwen vann dwòg, mwen vòlè moun. Epi doktè te pale m konsa, e pale ak fanmi m yo. Kè ou fèb anpil, ou gen sèlman 3 a 4 tan, 4 an de vi. Mwen gen 23 zan. Doktè te di m m pral mouri depi jodi a a 3, 4 an. M va viv jiska 28 an. Oh, m va fè tou sa m vle. M te koumanse itilize dwòg. M te koumanse ak marijuana. Depi marijuana, m te al jiska yon dwòg ki rele crack. Paske gen kèk moun ki t ap di m konsa, gen kèk bagay ki melanje crack ak yon lòt dwòg. Epi mwen te di konsa, m pa vle yon lòt dwòg, mwen vle crack paske li fò anpil, anpil, anpil. Sa ki pi rèd nan lavi mwen an, se lè m te vann sèkèy mari m nan pou itilize dwòg. Li fin mouri e mwen vann sèkèy sa pou m achte dwòg. Mwen prèske vann kò l la pou m itilize dwòg. Ou konnen, depi yon moun itilize crack, li fè tou sa li kapab pou l fè pou l itilize dwòg. Moun sa vann tout bagay, vann tout bagay. Se sa m te fè. Ou pèdi kontwòl totalman. Ou pèdi tèt ou. M te konn fè tout bagay pou m itilize dwòg. M pa t viv nan lavi kriminèl, men akòz dwòg la, m te kòmanse antre nan lavi kriminèl. Lè m pa t gen lajan pou m achte dwòg, m te kòmanse vòlè, antre nan mache, nan lòj. Men m pa t vòlè moun nan lari a, men lòj, mache, magazen, nenpòt kote m te gen kondisyon pou m antre, m ta vòlè nenpòt kisa. Pou m vann e chanje, pou m achte yon wòch dwòg ki rele crack. Depi m itilize e efèk dwòg la pase, nou kalkile sou sa m te fè a, men deja pi ta, paske nou deja gentan fè. Nou santi mal, nou santi kòmsi nou pa anyen. Nou santi kòmsi nou pa sèvi pou anyen, kòmsi pèsonn pa renmen w, fanmi, zanmi, anyen, pèsonn. Te gen yon moman nan lavi m, m pa t viv nan lari a, men la abandone tout bagay, m te al nan lari a pou m viv nan lari a, m abandone papa m, manman m ak pitit mwen yo, e ale nan lari a pou viv nan lari a. M te viv 10 zan nan lari a. M t ap bwè, itilize dwòg, fanmi m yo, mwen te viv kòmsi yon moun ki deja mouri, paske m te gen 10 zan m abandone tout fanmi m yo. M te bay manti pou manman m nan, m te di m pral soti pou achte pen pou pitit m yo, epi m soti m pa retounen ankò. Nan ane 2012, te yon faz nan prizon ke nou t ap fè tout bagay anndan prizon. Bon, m pa t gen kondisyon fizik pou m travay nan kèk kote prizon an genyen. M pa t gen kondisyon pou rete kanpe anpil tan paske m te gen yon maladi nan pye m. M pa t gen kondisyon pou kanpe tout lajounen. M te di konsa, fò m fè kèk bagay pou m achte dwòg. Epi nan prizon, kisa m te fè? M te kòmanse vann dwòg ladan, anndan prizon. Jiska nan moman ke mwen te gen sitiyasyon ki pi difisil nan lavi m nan. Lè m te fè tonbe sou mwen yon lòt 33, sa vle di asosyasyon ak moun ki vann dwòg. Bon, moun ke arete, moun ke deja pase nan prizon, ou konnen. Depi ou fè kèk bagay anndan prizon, ou fè pinisyon ou vini doub. Paske ou te fè kèk bagay anndan kay prizon an. M te nan lavi difisil anpil. Se nan moman sa Universal rive nan lavi m nan. M t ap itilize dwòg, m t ap bwè, m te resevwa yon gwo pinisyon anndan prizon. Epi, mwen tonbe ajenou, epi m te kòmanse pale ak Bondye konsa. M te fè yon pwopozisyon ak Bondye konsa, si li fè m soti nan sitiyasyon sa a, mwen te di, m pa pral fè okenn bagay erè anndan prizon ankò, menm si pou m fè sa, m ta ap renonse tou sa ki avantaj pou mwen ladan l, mwen te mete bagay sa nan tèt mwen. Mwen soti nan lavi kriminal, mwen kanpe fè sa ki pa bon anndan prizon, epi mwen pèdi tout avantaj m te genyen anndan prizon. Men, sa m te resevwa ki ban m kondisyon pou m benyen, pou m penyen, pou m fè ijyèn pèsonèl anndan prizon, se sa ke Legliz Inivèsal te ban mwen an. Atansyon, yo chita pale avèk nou, ouvriyè legliz yo ke te ban mwen kondisyon pou m vini yon moun miyò. Premyèman, m te bezwen respekte mwen menm. Mwen kanpe, fini itilize dwòg nan prizon. Apre, chak jou, chak jou, chak ouvriyè ki t ap rele m pou m chita pale avè m, m te aprann yon bagay, m te aprann yon lòt bagay. Bon, Legliz Inivèsal, se pa sèlman yon bagay espirityèl yo ofri ban nou, men yo te ban nou anpil opòtinite. M te fè kou legliz te ban nou anndan prizon an. M te fè yon kou pou m aprann fè yon bagay pou lave rad, pou m fè savon, pou m fè krèm. E m te fin fè yon kou pou aprann bagay pou m travay kòm kwafè. Epi kounye a la, depi 20 janvye ane sa m soti nan libète, epi moun k ap travay nan ONP te akeyi m. Depi m rive nan pòt prizon pou m soti nan prizon, mwen resevwa atansyon, karès, ke m pa gen konparezon, m pa ka konpare ak anyen sa moun Legliz Inivèsal te fè pou mwen. Premye fwa m te antre nan Tanp Salomon, mwen te wè nan televizyon depi yo kòmanse bati, men mwen nan prizon, m pa t gen kondisyon pou m fè vizit nan Tanp Salomon. Epi, m te kòmanse fè imajinasyon pa rapò ak sa m t ap gade nan televizyon. Men, lè m soti lib e antre nan Tanp Salomon, sa se yon bagay ki espesyal anpil, anpil, anpil. Mwen santi lapè anndan tèt mwen nan yon jan ke m pa t janm santi anvan. Se yon bagay ki mèveye, ki bèl anpil. Epi, lè nou antre nan sèvis Tanp Salomon, se kòmsi nou antre nan syèl, nan yon kote ki pa gen esplikasyon. Jodi a, nan jounen jodi a, Adriana, ansyen Adriane mouri. Kounye a la, mwen se yon Adriane nèf. Mwen se yon bon manman, bon pitit. Mwen pa bezwen itilize dwòg ankò. Mwen chanje m konplètman.